hello mes amours, kòman nou ye? Se Clement ki nan kay la back ak yon nouvo videyo. Sa videyo a ye jodi a se yon challenge. So mwen pote pou nou, m pral prezante nou yon bagay yo e moun yo osi. M gen lontan nou pa wè m, nou pa menm mande pou mwen. M reziye m avè nou. So, videyo jodi a m pote yon hot chicken. Yon poul pike. Videyo jodi a m pote se yon hot chicken poul pike. So, ki kado m ap bay ladan ni? Mwen gen yon moun ki di m se li k ap kalifye. So, you know what, m konnen l renmen bagay pike. Se li ki mande challenge lan, ki rele Fidline, m pral prezante nou l talè. Challenge lan sa l ye, se yon lace. Se yon lace m ap bay ladan. Tout mesye yo la, gen madanm, gen mennaj. Pa di poukisa se yon lace m bay. Gen fi ladan tou osi. So, m ap montre nou lace la, m konnen e renmen wè nou ye, e renmen sa nou ye. N a toujou ta renmen wè lace la. So, tout mesye yo, si se yo t genyen lace la, y ap itilize l pou madanm yo, pou mennaj yo, tout se sa. So, nou wè se lace li ye, ok? N a fake, it's original, ok? Se li k ap genyen nan challenge lan. Ok, guys. Oh, li gen do zye, kot do zye? Li vini ansanm avèk, pa do zye non, avèk plim zye, li vini ansanm avèk kap pou mete anba. Li vini konplè jis pou medam yo ka ouvri kò yo. Nou konn medam yo renmen plim zye long, bagay Clement pa renmen an. Ok, guys, so, m ap pral prezante nou moun yo. E nou pral prezante nou manje a osi. Fòs manje nou wè m prepare a, gen plis chicken, m pa fè tout nèt hot. M pa konn kòman challenge la ap pase, m pa vle gate tout chicken nan. Ok guys, ann ale. Nou p ap dire lontan. Al chita. I'm not ready. She didn't say a lot of hot sauce. She just said. Kenwood, stop talking, please. Ok guys, m ap prezante nou manje yo an premye. So, m ap prezante w Fidline, guys. Guys, Fidline di moun yo hello. Hello, mes amours, hello. Guys, so, se Fidline, se madanm kouzen mwen, m genyen nan kay la. Nou konnen m pa t gen moun nan kay la, se mwen menm, mari m nan, tonton m nan, timoun yo. Koulye a, nou anpil nan kay la. Ok, guys, m prezante nou Fidline jodi an. Jodi an, nou rekonèt Fidline sou chanèl la. Ok, m ap prezante nou next. Nou konn, tout moun konn Pierre Charles deja. Pierre Charles, se yon hello sèlman. Hello, hello, guys, se Pierre Charles. Tout moun konn Kenwood, Kenwood kache pou l pa di hello. M ap prezante nou Wilfried, tout moun konn Wilfried. M ap prezante nou kouzen mwen ki se Josier, mari Fidline. Hello, hello guys. Se Maya oubyen Josier. Ok, so nou kapab wè tout moun ki la se yon fanmi. Se kouzen m Josier, se madanm Josier, se Pierre Charles ki se mari mwen, papi mwen, se Wilfried ki se tonton m, se Kenwood, pitit mwen, Diana, se yon fanmi ki la. Ok guys, m ap prezante nou. Gen bannann la, Diana di m pa prezante l. Se Diana. Guys, men manje a. Bannann fri. N ap wè gen, montre chicken nan mwen Fidline, sa k pa pike a. Gen nan poul la ki pa pike. Epi, pran sa k pike a mwen avèk bannann. Men sa k pike a. M pa mete sòs nan anpil. Men sepandan mwen gen sòs la pou m kontinye challenge lan. Kòman challenge la ap fèt? Tout moun ap manje ansanm. Moun ki bouke a ap kanpe. Jiskaske yon grenn moun rete. Challenge la se yon sèl moun k ap genyen ladan l. Jiskaske yon grenn moun rete, ok? Kounye a grenn moun ki rete a, se li menm ki kalifye nan challenge lan, ok? Guys, so, kounye a la, nou pral kòmanse challenge lan pou tout moun al manje. Kenwood di l ap patisipe, men m pa believe Kenwood, ok, guys? M pa believe Kenwood. Ok, mes amours, nou pral kòmanse challenge lan la. Debloke sa mwen, Fidline. Mwen mèt debloke. Nou pral, Diana chita. Ok, guys, nou pral kòmanse challenge lan. Nou mèt kòmanse. Oh, gon erè. Corruption. Ok, mes amours, videyo a kòmanse. Well, n ap konte 1, 2, 3, go! Moun yo a met nan veso, guys. Ok, manje epi lage ze. Nou pa benyen kouri, just moun ki bouke ap kanpe. Go get plate in the kitchen. Go get plate. Mommy, I can't get it up there. Let me get it. Let me get it for you. Moun ki bouke a ap kanpe. So, dènye moun ki rete a, se li k ap gen challenge lan. Pa bliye, nou toujou gen chicken la ki pou brase nan sòs la. E nou toujou gen sòs la disponib sou tab la. So, Kenwood la, li pran de ti pis chicken, se dlo prèlman mwen l ap bwè. Non. Bay Diana chicken mwen, ba l nan lòt labe ki pa hot la. M ap ba w, m ap ba w. How many? You want one? More one? Gen moun papa ki premye chèf pou yo genyen lè yo fè challenge. M ap wè si y ap genyen jodi a. Pè Jal di tout moun ap fè alsiyis. M te ba w yon bagay pou chita, ou pa chita. Gen bannann tou wi, guys. So, nou ka rense bouch nou pou nou ka retire yon pe piman nan bouch nou. Let's go, let's go, guys. So, m sot brase plis chicken nan sòs la. Oh, be, ou gentan kanpe nan chicken nan? Ok, Pierre Charles gentan pèdi, guys. Paske Pierre Charles se bannann l ap manje la, nou mèt wè l ap manje, se bannann l ap manje. Pierre Charles gentan elimine, ok? Gen 3 moun sou tab la. Toto gentan kanpe tou? Ou kanpe tou, Toto? Non, depi se nan bannann ou pa nan chicken ankò, ou kanpe. Ok, Wilfried, Pierre Charles elimine an premye. Wilfried di m li deja an dezyèm, paske l di l p ap manje nan ap la ankò. So, nou gen Josier, gade m Josier, nou gen Josier avèk Fidline, madanm ak mari. Ou konn sa k bèl la? Lesla pa pral kin kote. L a pral kay, li al kay Josier l bon, l al kay Fidline li bon. Yo gen nanm wi. Fidline ou pa ka pran lwa pou di m li manke pike. Sa Fidline gen la, guys? M bezwen pou nan kòmantè yo pou nou mande Fidline kisa l genyen. Gade videyo a jis nan fen pou nou mande Fidline kisa l genyen. Oh, Kenwood ou pèdi tou? Wi, Kenwood elimine. Go git mwen! Oh, Josier gentan pèdi. Woy! Challenge la nou fè challenge la kout nan eta parèy konsa. Hey, redi sa w di ankò moun yo pa tande. M ap manje paske m grangou, m ap toujou fè manje. Fidline di konsa l ap manje toujou paske l grangou toujou. Tout moun pouse bòl la lòt bò, Fidline rale bòl la devan. Oh my God. Fidline genyen les la wi. Ban m di a bò isit m bwè. Pa bliye challenge la te fèt avèk ji grenadya. Nou konnen m renmen ji grenadya. So, tonton m pa renmen ji grenadya. M ba l sport shake. Malgre sport shake la p ap fè l byen. Li di m lè l bwè sport shake la, li fè l fèmen pòt dri. Nou konprann mwen, n ap konprann. Depi m di fèmen pòt dri, n ap konprann sa m di a. Pran napkin pou Pierre Charles. Oh my God! Ah, Wilfried, nou wè Wilfried pran chicken sa, se pa hot chicken nan, Wilfried gentan pèdi. So, challenge la se Fidline ki genyen. So, tout pale anpil fini, Fidline genyen, ok? So, Fidline bezwen siye men w pou just kenbe perik la nan men w pou tout moun wè ou genyen perik la. Mezanmi, gade yon fanm niche, li chye ankò byen pou mwen. So, Fidline genyen, guys. Fidline genyen, jan nou ka wè la, Fidline genyen. So, sa se perik la, Fidline genyen. Si li pa t penyen alonj, li ta met perik la. Montre moun yo ou penyen alonj, ki fè w pa met perik la. Li gen kwochè nan tèt li. Li p ap ka met perik la pou l montre nou. Oh, gen, ah, Fidline poko genyen vre non. Li manje, Kenwood manje. Guys, Fidline poko, li bon Kenwood. Kenwood non! Ou pa. p ap manje l. Guys, m fè yon erè. Fidlin poko genyen, Kenwood still ap manje. Ah, Kenwood, genlè poko kite peyi kal kay pyès moun non. Kenwood leve, Kenwood ap leve. Ey, gad jan Kenwood pale piman. Oh, Kenwood genlè ap genyen wi. Guys, Kenwood genyen. Ki animal chita. Kenwood w ap toufe, al lage l nan garbage la. Al lage l nan garbage la. Gade Kenwood, guys. Ey, Kenwood pa vle pou manman n pèdi perik la. Nou ka imajine nou. Kenwood, go throw away. Al jete l. Piman, piman cho nan bouch li. Bwè ji, bwè ji, bwè ji. Kenwood pa vle pou manman l pèdi perik la, men perik la deja ale. Ok, fini. M tounen nan ou menm, pran perik la. M p ap fè videyo a long. Pran perik la. Guys, m swete nou gade tout videyo a pou nou wè Fidlin gen. Eh, Fidlin ap voye soupi deyò. Wouch! Al siy, se pa soupi, al siy. Bon, Dana la tou. Lè Dana ka gen. Ah, Kenwood kale, Kenwood, oh wi, Kenwood kale ni Pierre, ni Wilfried, ni Josier. Men perik la, Fidlin gen. Oh, yon natirèl li ye, yon 14 pous. Li ye, Fidlin gen. Yon ti kout perik byen bèl. So, lè w fin spray li, ou fin bagay li, li vrèman curly, li vrèman curly, curly, curly. Fidlin gen perik la, guys. Ok? Oh, Wilfried pèdi, men zen. I can keep the item for now. Sa w ap di moun yo, Josier? Bravo pou Fidlin. Sa w ap di moun yo, Wilfried? Bon, pou bay pase anpil, m pa gen pèdi, mwen kote m pèdi. Paske m pa manje, m pa konprann, ok? Ok, Pierre, sa w ap di moun yo? Ok, guys, m swete nou kenbe la. So, gade videyo a. Ba nou like, kite yon kòmantè pou nou Sa ki enpòtan, se like la. Ok? Ciao. Fidlin, sa w ap di moun yo? Abòne, abòne, like, pataje. Pou nou ka jwenn lòt pwochèn videyo. Josier, ou kou pa ou pa di moun yo, nou pa janm di moun yo sa. Ok. Ann nou like, ann kenbe, epi pataje. M panse pwochènman, mwen menm k ap genyen. Wilfried menm fò mwen di moun yo pou yo pataje, pou yo like, pou yo voye zanmi yo al abòne. Voye zanmi nou al abòne avèk chanèl la. Kenwood vin di m ki sa w ap di moun yo. Vini Kenwood, vin di moun yo sa w ap di moun yo. Kenwood kanpe la. Di moun yo sa. Ou ka pale? Guys, Kenwood poko ka pale, bouch Kenwood pa ka fèmen. Ok guys, m swete nou enjoy ti challenge lan, enjoy video a, so nou wè Fidlin gen nan challenge lan, m ap mande pou nou enjoy video a, like, kòmante, pataje, nou pa wè m ankourajman guys, nou pa wè m, nou p ap mande pou mwen, nou p ap di m sa k pase, so m ap mande nou abòne, si nou te enterese m t ap plis, m t ap fè plis efò, malgre pa gen tan, m al lekòl, m di si m dat, ooh, pa gen tan, men nou pa enterese m tou guys, so m swete nou enjoy ti video a, m swete nou te kontan wè fanmi an. N ap wè nan yon pwochèn video. I love you guys. I love you so much. I love you more. Bye bye. N ap wè nan yon pwochèn video. Se zanmi nou Clement ki te pase wè nou jodi dimanch la. Go ahead. Ale. Fè m sa gòm. Dekole avè ou bako. Pouse chèz la Wilfried man ko wè w. Ou fè frison pran m o. Pa ka kanpe djanm o. Fè mwen pèdi nonm o. Baby, frape djanbe. Ou fè m djanbe. Fidlin ap fon ti djanbe pou nou, Fidlin. Gaye, Fidlin, gaye, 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 gaye. Go! Bye, guys! Ou manje toujou, Fidlin?